Byenke nou souvan tande moun k ap di nou, pa viv pou moun, oke, viv pou tèt ou. Sosyete avèk antouraj la tèlman gen yon jan li vle nou ye ke tikal pa tikal, nou fini pa pèdi idantite nou. Lè konsa, nou vin mennen yon vi ki parèt mizerab nan je nou paske nou santi ke li pa rezone avèk moun nou ye vre a, nou santi ke li pa konkòde avèk sa nou vle vrèman. Toupatou, sou rezo sosyo, nan vrè vi an, nou jwenn moun k ap di nou, Sois juste toi-même! Men, kijan w ka ou menm si w pa konn tèt ou? Kijan w ka fè sa? Bonjour, bienvenue dans les lundis de Louz, je suis Louz André Cadet e jodi a mesaj mwen vin pote se aprann konn tèt ou. Plizyè nan pwoblèm ke nou genyen nan vi nou soti nan lefèt ke nou pa konn kiyès nou ye. Pa egzanp, lè nou pa konn kiyès nou ye, sa ka anpeche nou pran konsyans de bon kote n yo, sa ki ka vin fè ke nou gen yon imaj ki trè pòv de nou. Sa ka fè tou ke nou ap mennen yon vi ke nou pa renmen, yon vi ke nou twouve ki pa satisfè n. E menm jan tou, lè nou pa konn tèt nou, sa konn fè ke opinyon moun gen trè, trè, trè gwo efè sou nou. E lè opinyon sa yo, yo pa nan favè nou, nou pa santi n alèz nan po nou. Nou gen enpresyon ke nou pa ase, nou santi ke nou pa gen plas nou. Yon moun ki konn tèt li gen plis chans, si n ka rele l konsa, pou li mennen vi li vle an. Poukisa? Se paske pou ou mennen vi ke w vle an, sa ka mande w pou w pote chanjman a vi ke w genyen an. Paske si w vle gen yon pi bon vi, se paske w wè chanjman nesesè. E ou pa ka pote chanjman nan yon bagay ke w pa pran konsyans de li, ou pa ka pote chanjman nan yon bagay ke ou pa konnen. Poukisa pou nou chache konnen tèt nou? Konnen tèt ou afekte sante mantal ou. E sante mantal, m ka di ke se youn nan bagay, se l'une des plus grandes composantes du bonheur, paske sante mantal ou enpòtan pou ou ka viv byen. E lè ou konn tèt ou, sa pèmèt ou gen plis konfyans nan tèt ou, sa pèmèt ou konn kisa w renmen, kisa w ka fè, sa pèmèt ou pran yon seri de desizyon pi fasil, ou vin mwens depann de opinyon lòt moun, ou aprann viv yon jan ki fè tèt ou plezi, ou aprann lanse w nan sa w vle. Donk, konn tèt ou pèmèt ou pran pi bon desizyon, li pèmèt ou nouri yon pi bon relasyon avèk tèt ou, menm jan tou li pèmèt ou nouri yon pi bon relasyon avèk lòt moun. Men kijan ou ka konn tèt ou? Kijan? Atansyon, pa al panse ke, je ne veux surtout pas que lè n al gade videyo m yo pou nou panse ke m pote yon solisyon mirak. M pa pote yon solisyon mirak. Pa gen yon solisyon mirak. Yon bagay ki ka mache pou yon moun gen dwa pa mache pou yon lòt. Menm jan tou gen dwa gen yon bagay ki te mache pou yon moun ki te mache pou yon lòt. Mwen sèlman ap eseye bay kèk pis, kèk fason ke nou ka gade pou nou ka wè kijan pou nou ka kòmanse bagay yo. Bon, maintenant que cela est dit, ann dekouvri kijan nou ka aprann konnen tèt ou. Avan tou, sa ke yon lòt bagay ke nou dwe kenbe an tèt lè nou deside aprann konn tèt ou, se ki aspè nan aprann konn tèt ou an ki enterese ou? Paske aprann konn tèt ou, li pa yon bagay ki etwa, kòmsi ki fèmen nan yon kad. Aprann konn tèt ou se yon bagay ki ka trè divèsifye, ki trè laj. Donk, aprann, chache idantifye ki pati nan aprann konn tèt ou an ki enterese w. Ou gen dwa vle konnen ki kalite w avèk defo w, ou gen dwa aprann konn tèt ou pou se konn kijan w reyaji nan yon seri de sitiyasyon, gen dwa ou vle aprann konn tèt ou paske ou vle dekouvri ki misyon w nan vi sa, oubyen paske ou vle devlope yon bèl karyè, oubyen paske ou vle pwofite de lavi w tou senpleman. Donk, chache konnen dabò nan ki objektif ou vle aprann konn tèt ou. Une fois que c'est fait e ke ou konn pou ki rezon ou aprann konn tèt ou, yon fason ki trè itil pou aprann konn tèt ou an se entwospeksyon. Entwospeksyon se gade nan ou menm. Gade nan ou menm, poze tèt ou yon seri de kesyon. La, sonje ke pa gen okenn moun ke w ap chache enpresyone. Donk, eseye osi onèt ke posib avèk tèt ou. Poze tèt ou yon seri de kesyon. Pa egzanp, ki kalite m? Ki defo m? Kisa ki enterese m? Kijan m reyaji nan, kijan m reyaji lè m kontrarye? Ki valè ki motive m? Kisa k motive m, kisa ki motive m pou m leve chak maten? Kisa ki ban m anvi avanse? Poze tèt ou kesyon, chache konnen, pran ti tan, kalme w, epi kòmanse poze tèt ou kesyon. Poze tèt ou kesyon, poze tèt ou kesyon, chache anndan kè w, chache anndan tèt ou jiskaske w ka jwenn repons a yon seri de kesyon. Eseye analize pèsonalite w, eseye analize moun ou ye. Pa egzanp, Talè a m sot pale de ki valè ki anime w, ebyen valè sa yo, pa egzanp, yo ka, mwen se yon moun ki onèt, mwen pasyan, mwen renmen ede moun. Donk, chache kisa ki defini ou menm antanke moun an kesyon de pèsonalite. Apre entwospeksyon, yon bagay ki ta plizoumwen sanble avèk entwospeksyon men ki petèt pa sa, se pran abitid pran konsyans de panse w yo oubyen ekri panse w yo. Paske nou tèlman souvan abitye ap panse epi fè sa de fason enkonsyan ke nou konn trè pa fè atansyon a kijan nou panse. Kòmanse siveye panse w yo, trete tèt ou tankou se yon lòt moun ke w tande ki ap pale. E si ou pa ka, si ou pa gen ase metriz sou konsyans ou pou w chita epi pran konsyans de panse w yo, ekri yo. Sa ki pase nan tèt ou, kòmanse ekri yo. Ekri tou kijan w remake ke w reyaji nan yon seri de sitiyasyon. Ekri kijan w santi w. Sa ap pèmèt ou aprann a konnen tèt ou un petit peu mieux. Men, ann pa bliye ke de fason sa yo ke m sot di la, yo ap ba ou yon imaj de tèt ou ki p ap twò objektiv paske ou enplike nan dosye an, swa w ap wè tèt ou pi bon ke jan w ye a, swa w ap wè tèt ou pi bon ke jan ou ye a, swa w ap wè tèt ou pi mal ke jan ou ye a. Se nan ka sa, se poutèt sa ke feedback lòt moun enpòtan. Adrese w a yon seri de moun ke ou konnen ki pa pral nan achte figi w, ki pa pral chache fè w plezi. Epi di yo, kisa w panse de mwen? Kisa w renmen lakay mwen? Kisa w pa renmen lakay mwen? Kisa w pa apresye lakay mwen? Kijan w wè m? Chache feedback lòt moun, poze moun kesyon, epi eseye vize de moun, eseye sible de moun ke ou panse ki ka reponn ou avèk onètete. Menm si pa bliye ke moun sa yo tou, yo p ap janm gen yon imaj de ou ki totalman vrè, paske moun sa yo, an fonksyon de apresyasyon yo genyen pou ou, de santiman yo pou ou, yo ap toujou gen yon imaj ki defòme de ou. Donk, kanmenm, poze yo kesyon, chache feedback, e sa ap ede w. Gras a feedback sa yo ajoute sou rechèch sou tèt pa w ke w te gentan fè yo, w ap ka konnen tèt ou pi plis. An konklizyon, aprann konn tèt ou se yon bagay ki enpòtan pou tout moun. E ou p ap janm fin konn tèt ou. Paske w ap evolye. E plis w ap evolye, plis ou sipoze kontinye aprann konn tèt ou. Plis ou sipoze kontinye konnen tèt ou. Paske w ap chanje, w ap vin yon lòt moun, fòk ou konn kiyès ou ye. Epi ann pa bliye ke ou p ap janm ka 100% objektif, ou p ap janm 100% konn tèt ou vre. W ap jis ka konnen tèt ou a yon nivo ki ka ede w jere lavi w, ki ka ede w avanse pi byen. E solisyon pou jere lefèt ke, de nan solisyon, paske ka gen lòt, on ne sait jamais, de nan solisyon pou ka jere lefèt ke ou pa objektif e ke ou p ap janm ka konn tèt ou nèt lan, se premyèman, eseye le plus honnête que possible nan repons ke w ap bay tèt ou a kesyon ke w poze w yo, epi dezyèmman, chache feedback nan men moun ke ou fè repons yo konfyans, ou fè onètete yo konfyans. Donk, voilà. J'ai fait cette vidéo sur aprann konnen tèt ou paske nan dènye videyo ke m te fè ki te santi w alèz nan po w, premye bagay ke m te di ki te enpòtan pou te fè e te aprann konn tèt ou, e mwen rann mwen kont ke gen dwa gen de moun ki pa vrèman konnen kijan yo ka aprann konn tèt ou. M pa di ke sa m sot pale nan videyo a se yon solisyon mirak pou tout moun konn tèt yo, men m espere ke sa sèvi nou de pis pou nou ka avanse epi pou nou ka dekouvri moun ekstraòdinè, bèl moun ke n ye a. Oubyen si n twouve ke n poko yon bèl moun, omwen lè nou aprann konn tèt nou, nou ka vin moun sa. Au revoir, bonne semaine, epi à lundi prochain nan Les Lundis de Luxe. Big Jeezy got it locked, boy.